kowonaviris nan CIPC. Dezyèm konferans lan se avèk la ministre à la condition féminine et aux droits de la femme, madam Marie Gislaine Monpremier. Li menm tou, li pral genyen nan kad toujou menm travay de sansibilizasyon, de motivasyon ke n ap fè kont pwoblèm sa a, ke n ap fè fas avè l la, la pandemi kovid 19. Kòman o nivo de ministè pa l la, li ap antame tout demach pou bay dè estrikti a ekip li pou li kapab kontinye mennen lit kont kovid 19 la. Epi kòm nou konnen tou genyen dè reyaksyon pa rapò a dè akizasyon ke pote kont prezidan federasyon, se petèt se pral lokazyon si minis lan la pou li menm li bay pozisyon pa l nan dosye sa. Enben n ap envite minis kondisyon feminin nan pou li rejwenn nou pou dezyèm konferans nan CIPC. Madam la minis. Mèsi. Medam, Mesye de la presse, Medam, Mesye reprezantan CIPLAN, Ministère de la Culture et de la Communication, telespektatris, telespektatè, oditris, oditè, jodi an se yon privilèj pou mwen ankò pou m vini isi a pou yon dezyèm fwa, pou m kapab antreteni mwen avèk travayè e travayèz de la presse ki gen yon travay enpòtan ke n ap fè nan peyi a. Mwen felisite nou e mwen ankouraje nou kontinye nan menm linye sa a. Jodi an, mwen gen m fè yon ti pale avèk nou sou aktivite kovid 19 la. Mwen antre nan ministè a le 5 mas 2019, 2020, e mwen enstale e se le 9 nou te pran chaj nòmalman kòm minis kondisyon fanm avèk dwa fanm. Nou te gen nan dyakout nou pou nou te kapab travay sou 3 plan ke nou te fè. Se yon plan de redrèsman, yon plan de relans, epi yon lòt ki te pale sou urjans. Paske lè nou te gen pou nou te rantre nan ministè a, se te lavèy kote ke lekòl te dwe louvri. Men malerezman te gen, nou konnen kijan bagay yo te pase, donk mwen te vin rantre apre tan sa ki se 5 mas. Kan nou parèt, nou jwenn, nou vin tonbe sou kesyon pandemi kowonaviris la. Kòm nou tout konnen, kowonaviris la se yon bagay ki reyèl, li vre, e l ap pwopaje atravè lemonn, se sa k fè yo rele l pandemi, paske gen anpil peyi nan lemonn ki genyen li. Donk nou menm ki nan gouvènman an, avèk chèf Leta a, te pran dispozisyon pou ke nou fè mizanplas pou kovid 19 la, nou gen laviktwa sou li. Premye rankont nou te fèt nan kad sa a, se kòmsi se yon ti bilan ke nou ap fè, tou piti. Nou te rankontre avèk ONU Femmes. Kote ke nou te pale sou kesyon peryòd dijans lan pou nou wè kijan ke nou te kapab travay avèk 10 kowòdinasyon depatmantal ke nou menm nou genyen nan ministè a. E fòk ke nou pa janm bliye tou ke fanm yo se yon gwo pilye nan sosyete a paske yo an majorite. Donk nan tout pwogram de sansibilizasyon ke Leta mete sou pye, ki gen nan tèt li minis sante a, ki se yon fanm k ap travay di pou ke li kapab mete tout koze an plas pou ke nou gen viktwa sou fleyo sa a k ap manje nou tout. Mwen pwofite salye minis Greta Roy k ap fè yon travay enpòtan nan kesyon sante, paske kovid 19 la se sante piblik ki o premye chèf ap jere li. E nan okazyon sa a, mwen menm mwen kontan maten an vini la paske ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm gen 2 dat ke nou komemore. E nan mwa me a, nou pral komemore la journée internationale de la santé des femmes k ap vini la 28 me. A vle di ke nou gen travay pou nou fè kòm ministè kondisyon fanm avèk kesyon fanm yo nan kesyon lasante. Pou sa, ministè a te rantre nan kanpay sansibilizasyon ke gouvènman an mete sou pye. Nou te fè flyers, afich, nou fè mesaj vokal pase, donk nou enstale bokit ki gen dlo nan ministè e menm devan ministè a la pou moun k ap pase, ki gen alò dlo klore avèk savon pou moun yo lave men yo, paske nou konnen ke jès sa a ki sanble yon ti jès tou piti, men li kab sove anpil vi, kesyon de lave men an. Fòk ke nou pa janm bliye ke fò nou lave men nou. Donk, ministè sante piblik te vin fè fòmasyon nan ministè kondisyon fanm pou pèsonèl ministè a. Ki jan pou ke, ki konpòteman pou yo kapab genyen avèk kovid 19 la. Donk, genyen tou, 3 avril nou te vin isi a, sou kesyon ki se jounen nasyonal mouvman fanm ayisyen yo, kote ke nou t ap sansibilize nan jounen sa a, ni fanm ni gason sou kesyon konfinman e pou nou te kapab wè ki jan ke anndan konfinman an, pou ke medam yo avèk mesye yo antann yo pou nou konnen pou pi devan pa pi tris nan kesyon gwosès non dezire, nan kesyon vyolans ki kapab genyen nan kad konfinman an. Donk nou gen travay tou ke nou fè avèk UNFPA, avèk ministè a, e ke nou te distribye dè kit ijyenik, men byen ke sa pa rantre nan atribisyon ministè a, men kanmenm nan kad kovid 19 la, nou te distribye avèk UNFPA, avèk FAES, avèk, nou te distribye materyèl ijyenik, donk de kit ijyenik, nou te distribye de kit kwizinyè e nou te distribye manje tou bay e kèlke òganizasyon de fanm, yo menm pou y al jwenn lòt fanm yo pou yo kapab separe avèk yo, paske nou pa ka reyini anpil moun an menm tan, donk nou te oblije travay avèk òganizasyon fanm yo, kèlke òganizasyon fanm, pou ke yo menm yo ta al refè distribisyon nan òganizasyon yo. Nan dat ki te 27 avril la, nou distribye mask. Donk, minis Guy François ki responsab afè mask nan gouvèneman an, te ban nou yon lo mask ke nou distribye a tout anplwaye ministè a ki ap travay nan tout lwès la sitou e o nivo e ministè a. Kounye a la nou gen yon plan ke n ap travay sou li e ke ki prèske fini, dayè li prèske fini, sèlman ap rete pou valide plan an. Kovid 19, se ministè kondisyon feminin avèk UNFPA k ap fè plan sa pou nou wè kijan ke nou kapab, dan lè 4 a 5 mwa, kijan nou kapab mye ame pou nou kapab konbat kovid 19 la. Pou sa, gen yon komisyon ki mete sou pye e ki genyen ladan li moun ki nan UEP anndan ministè a, moun ki nan kabinè minis la, moun ki nan UNFPA, ki fòme yon komisyon pou yo kapab travay sou plan kovid 19 la o nivo ministè a. Nan kad lajan ke gouvènman an vle voye bay moun ki nan nesesite, ki pi vilnerab yo, Ministè Kondisyon Fanm avèk Dwa Fanm rekrite pou pi piti 15 mil fanm atravè 10 depatman peyi a, ke nou remèt lis la e ke pou Digicel avèk Ministè Finans fè nesesè nan swit ke kote y ap ba li. E nou panse tou gen anpil moun ki deja jwenn, plis ke 20 moun, mil moun deja jwenn, e gen moun ki rele nou tou pou di nou ke yo kòmanse resevwa lajan ke gouvènman ap voye pou yo menm. Donk, nou genyen, non sèlman nou genyen plan kesyon sou Covid 19 la, men etandone ke m sot di nou le 28 me se lajounen entènasyonal sante fanm, nou gen yon plan de travay avèk UNFPA pou nou wè kijan ke nou kapab entèveni nan sans sa a. Nan tout lòt ane ki konn pase yo, nou konn fè anpil entèvansyon sou kesyon sante fanm, sou kesyon kansè tete, kansè kòl matris. Pa egzanp, nou konnen ke fanm yo espesifik, se fanm yo ki gen matris, se fanm yo ki genyen, bon, gason yo gen tete tou, men tete gason yo pa devlope, men tete fanm yo devlope pou yo alete timoun yo, yo, le pli souvan yo gen kansè du sein. Donk se sa nou konn fè, men piske pa gen rasanbleman, ane sa nou pral tonbe nan kesyon, danble nan kesyon sansibilizasyon nan 10 depatman pou nou wè kijan ke nou kapab kwape gwo fleyo sa, gwo mal sa, ki se Covid 19 la, ki reyèl e ki ap frape nou. Donk, nan kesyon, nan menm travay nou gen nou fè avèk UNFPA, genyen saj fanm yo. Saj fanm yo se de enfimyè, de moun ki enfimyè deja men k ap pran yon espesyalite, k ap pral travay, ki vin tounen fanm saj, e ke yo pral travay avèk matwòn yo, ke moun yo konn rele fanm chay. Donk se de bagay diferan. Fanm saj yo se de enfimyè deja ki vin, oubyen enfimye, ki vini espesyalize nan saj fanm. E yo menm, yo pral travay nan kesyon tou Covid 19 la, e nan, kòm n ap mache a gran pa nan dat ki se 28 me, kote ke nou pral selebre, alò, komemore 28 me ki se lajounen entènasyonal sante fanm. Donk nou te panse ke Ministè Kondisyon Fanm avèk Ministè Lasante te fè, te anrejistre yon voice pou ke nou te ankouraje e di popilasyon an kisa ke fanm saj yo ye, ki enpòtans yon kategori pwofesyonèl konsa kapab genyen nan sosyete a. Donk, pou le moman, se tout sa ke nou gen nou fè nan kad Covid 19 la. Mentnan, prezantatè a te pale talè a sou kesyon spò, kote ke prezidan federasyon foutbòl ayisyen an, ki se doktè Yves Jean Bart, ke yo rele Dadou, nou te fè yon nòt soti le 4 me, m panse ke laprès gen nòt sa a deja. Donk, nou wè nòt la ap sikile, bon, gen moun k ap fè tout sòt de kòmantè sou li, e nou te klè. Nou di ke se yon alegasyon ki fèt kote ke yon jounal anglè ki rele The Guardian te di ke gen timoun ki denonse doktè Yves Jean Bart, ke yo rele Dadou tou, ki ta, byen di, ki ta vyole timoun nan ranch Kwadèboukè a. Nou menm kòm ministè kondisyon fanm ak dwa fanm, ki la pou fè nòm, paske nou se yon ministè a karaktè nòmatif, sètadi n ap fè nòm. Se konsa, an 1994, Leta ayisyen ratifye yon konvansyon entènasyonal ki rele Belém do Pará. Lè nou di Belém do Pará, Belém do Pará se yon vil o Brezil. Donk, an règ jeneral, lè konvansyon yo ap pran la, kote li pran, se non kote konferans lan te fèt la, se li ki pote non konvansyon an. E peyi Dayiti ratifye konvansyon sa a an 1996. Donk, dans le cadre de la hiérarchie des normes, ke nou pa vle twò vle rantre ladan l kounye a la, ke m konnen ke jounalis yo konn sa deja, konvansyon yo menm gen plis fòs ke lwa depite nou yo avèk senatè nou yo vote. Sètadi, si gen konvansyon entènasyonal ke nou ratifye, ke yo vote li, ke yo pibliye li, li vin lwa o premye chèf aprè konstitisyon an ki pa yon lwa, men ki se manman lwa peyi a. Donk, se nan sans sa a, non sèlman nou gen konvansyon Belém do Pará a, men ministè a li menm te pran yon dekrè nan lane 2005, kote ke li modifye, dekrè sa a modifye yon bann atik nan kòd penal ayisyen an. Donk sa vle di ke depi 2005 dekrè sa a pran an, yo poko janm abwoje kòd penal la. Sa vle di ke kòd penal la dwe, alò, dekrè a dwe aplike nòmalman jan ke li te pran paske li poko janm abwoje. Se nan sans sa nan nòt ke nou te pran an, nou pa di doktè a koupab, nou pa ka di bagay konsa. Nou di ke doktè a jiskaprezan, menm yon akize l ponkò ye menm paske se alegasyon yo fè yo di ke li vyole moun. An règ jeneral, nan kòd denstriksyon kriminèl la, si w al nan gade nan atik 19 kòd denstriksyon kriminèl la, li di ke depi komisè gouvènman an enfòme oubyen pran konesans de yon deli, de yon krim, oubyen gen denonsyasyon ki fèt, se pou l mete aksyon piblik an mouvman. Donk mwen menm kòm minis, m pa t ka mande komisè gouvènman mete aksyon piblik an mouvman. E nan kad koyezyon gouvènman an ke premye minis lan li menm l ap pwone tout lajounen, donk mwen t al rankontre avèk minis jistis la e minis spò a avèk aksyon sivik ki sanse se ministè de la jenès e dè spò. Donk li genyen mo pa l tou pou l di nan sa. E nou menm kòm ministè kondisyon fanm, se vre nou fè nan kad nòmatif ke nou genyen nou pran lwa, men se pa nou k ap aplike l. Se ministè lajistis k ap aplike l. E sa k fè n al jwenn minis jistis la, n al jwenn minis spò a, nou chita, nou di ke men kijan l ap fèt, mwen pran nòt la, e mwen mande minis jistis la pou l enstwi komisè gouvènman, paske mwen menm m pa ka pale avèk komisè gouvènman an dirèkteman. Donk, li menm, li pase devan nou menm, li te rele komisè gouvènman Kwadèboukè pou di l mete aksyon piblik an mouvman. Donk, gen moun ki di nou fò ke nou ta fè komisyon pou nou kapab chèche pou nou konnen si sa fèt vre. Donk, m panse ke menm si ke petèt nou te ka rantre ladan, men sa pa rantre nan atribisyon nou, nou menm kòm ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm, paske nou la pou nou fè nòm. E nou fè nòm nan deja. Nou gen nòm nan deja, e lòt, Belém do Pará ke m pale nou konvansyon an, donk sa vle di ke se aplikasyon l. Se aplike yo. Donk, komisè gouvènman, yon fwa ke li mete aksyon piblik an mouvman, donk, l a pwal voye bay kabinè denstriksyon ki pou fè enstriksyon pou li, ki pou chèche lèzendis. Nou pa di prèv toujou. Poko gen prèv menm, endis ki pou ta montre èske ta gen de jan de bagay konsa vre ki fèt. Donk sa vle di ke nou vle klè pou tout moun, nou pa akize pèsonn, nou pran yon nòt ki soti, ki pibliye, ki vin jwenn mwen dirèkteman e ke mwen menm mwen te oblije nan kad misyon m e wòl mwen kòm minis kondisyon fanm, fò ke mwen reyaji, paske yo di gen timoun jiskaske yo pwouve sa. Paske mwen menm nan nòt la, mwen mande ke pou paran timoun sa yo pote plent. Donk se devwa yo pou yo pote plent. E m gen enpresyon tou ke si yo pa janm pote plent oubyen bon m pa konnen, donk sa ka rive pi devan, donk pa gen prèv e ke doktè a soti nòmalman. Men m panse tou ke sa nou te fè a se de bon dwa ke nou te aji nan kad misyon e. wòl nou kòm minis kondisyon fanm avèk dwa fanm. N ap pwofite pou nou di, pou m fini, pou m di ke ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm pa bay sèvis dirèk. Nou pa bay sèvis dirèk, se pa sa misyon nou. Se tout lajounen nou on ti jan ap pale toutan, fòk nou pale e fòk nou kontinye pale, fòk nou pale plis tou pou nou pale sa ministè a ye. Donk, moun k ap rele nou, ke ministè a se ministè fanm, ministè a pa ministè fanm. Ministè a se ministè ki regle zafè kondisyon fanm ak dwa fanm. E nou kapab fè de diferans entre la condition des femmes et la situation des femmes. Ministè a pa rantre nan la situation des femmes. Se ministè afè sosyal e lòt ministè pou rantre nan koze ministè afè sosyal, nan koze situation des femmes. Paske la situation des femmes plis ekonomik. Men nou menm nou rete dans le droit. Le droit de la femme, n ap pwodui zouti, si on moun ou depase wòl ou, men sa k ap jwenn ou. Nan kesyon lit k ap mennen pou fanm yo. Men nou pa la tou nou menm ki fin fè nòm nan pou n al egzekite nòm nan. Non, se pa konsa yo di li. Gen yon moun ki fè lwa a. Gen yon moun ki egzekite lwa a. Donk sa vle di ke moun ki fè l la pa ka egzekite li. Donk m pa konnen nan petèt nan kesyon, nan kèk kesyon nou ka poze m, nou ka eklèsi plis toujou pwen yo, e m ta renmen retounen ankò nan SIP la pou m vin pale an lon e an laj kisa ministè kondisyon fanm ak dwa fanm ye. Paske gen anpil moun ki pa konnen ke ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm se yon ministè ki la, ki pou fè nòm e respekte yo nan kad politik piblik an rezon des droits des femmes. Des droits des femmes qui sont des droits de la personne humaine. Donk se sa, paske gen de antite nan sosyete a, se fanm ak gason. Donk sa vle di ke de tou lè tan gason yo te gen tout dwa yo, se yo ki tout bagay nan lemond, e pa sèlman an Ayiti nan, nan lemond, men kounye a medam yo di ke fò yo la tou. Paske nan endepandans lan, medam yo te la. Donk medam yo te la, donk fò ke respè dwa fanm yo li fèt, e se sa nou menm pou nou mete nòm, pou nou mete lwa, pou nou pran dekrè, pou nou di ke men kijan ke dwa medam yo dwe respekte. Mwen remèsye nou, donk m ap tann nou poze m 2 oubyen 3 kesyon, dakò? E n ap fè efò pou nou kapab wè kijan ke nou kapab edifye popilasyon an. Mèsi. Mèsi madam la minis. Tou dabò, premyè kesyon ki vin jwenn nou nan sant lan, ou pale de distribisyon kit ijyenik, kwizin e manje nou bay òganizasyon fanm. Qu'en est-il pou fanm ki nan prizon yo? An règ jeneral, toutes les femmes sont là, c'est vrai. Men la kesyon de prizon, c'est le ministère de la justice qui règle les questions de prison. Ke pou gason, ke pou fanm. Nou menm nou la pou n al gade, nou ka al gade nan prizon pou nou wè èske dwa medam yo respekte nan prizon an. Èske yo respekte tout sa ki genyen pou fanm pa rapò a, paske fanm yo genyen de bezwen espesifik. Ki jan twalèt medam yo fèt, èske yo fè yo menm jan avèk twalèt gason? Ki jan chanm yo ye? Ki jan sitiyasyon yo ye pa rapò a distans yo gen pou gade pa rapò a dòtwa gason pou pa gen sa k te pase Gonayiv la, paske se yon erè grav ki pase nan Gonayiv jiskaske prizonye gason al vyole prizonye fanm. Men kòmsi ale nan prizon pou pran, non. Nou pa la pou n al nan prizon, al bay manje, al sesi, al sela. Non. C'est pas notre rôle. E deja on list de 15 000 fanm atravè 10 depatman peyi an ke nou voye bay ministè finans ak Digicel ki ta dwe benefisye 3 000 goud lan. Sou ki baz lis sa a te elabore, madam la minis? Nou fè lis lan, nou travay avèk merès fanm yo, merès fanm ki anndan katèl yo. Nou travay avèk kazèk fanm ki anndan kazèk yo. Nou travay avèk lèzòganizasyon de fanm ki voye moun ban nou epi nou menm nou transfere moun yo. San ke nou pa oblije konnen ki moun ni pa ki moun. Epi avèk lè 10 kowòdinasyon depatmantal ke nou genyen anndan peyi a. Yon kesyon ki vin jwenn nou de Jakmèl. Madam la minis, e nan dosye prezidan federasyon an, èske ministè kondisyon feminin pa t fè okenn rankont avèk prezidan an? Ak prezidan an? An palan de prezidan federasyon. Non, nou pa gen pou nou rankontre prezidan federasyon an paske nou pa gen okenn rapò avè l. Nou pa gen okenn rapò avèk li ni de prè ni de lwen. Petèt minis spò a ki ka rankontre l. Men se pa nou menm kòm ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm. C'est fini? Bon, je vous remercie, d'accord? Et je suis très heureuse aussi de vous donner quelques exemplaires sous question décret 5, 6 juillet 2005 ki pale de chapit agresyon seksyèl yo, dakò? Kote ke m ap di nou an patikilye, menm si se pou bagay la fèmen, se vre, men si yon moun tante vyole yon moun, e ke gen yon sikonstans fòtuit, yon bagay kèlkonk, yon moun ki parèt, yon bri fèt, e ke vyòl la pa gentan fèt, men lefèt ke w te tante, yo pini de la menm pèn. Donk, n ap wè nan sa la. Donk, se pa pare menm, se pa parèt, se kanpe lwen, paske medam yo pa yon choz. Mèsi bokou. Voilà, c'était donc précision de ministre à la condition féminine et aux droits de la femme, jodi a, nan sant d'information permanente sou kowonaviris. Donk, li te pwofite nan premye tan e prezante aktivite ministè la nan kad de prevansyon, nan kad de mezi, kòman y ap bay repons yo menm a kriz sanitè la. E nan dezyèm pati, li te tou fè yon vole pozisyon ministè la pa rapò a skandal sa a, e kote ke yo menm yo bay pozisyon yo e sou pwoblèm ki genyen o nivo de la Fédération Haïtienne de Football avèk ti jèn fi sa yo. N ap mete fen a jounen sa a jodi a, se te donk 2 konferans ke nou te anonse. N ap pran randevou demen pou yon lòt seri de konferans. Ankò mèsi a tout jounalis, tout konfrè laprès ki te la e tout medya ki t ap releye jodi a 2 konferans sa yo. Epi n ap kite w avèk toujou menm rapèl yo, respekte prensip dijyèn yo, tout konsiy sekirite yo, distans pa rapò a lòt moun, respekte lave men w, pote mas, epi si w pa gen vrèman bezwen, pa pran lari a. Mèsi tout moun e a demen.